Sispann doute de kapasite w. Jodi a m vin pataje lis 5 bagay ou bezwen pou gen vrè konfyans nan tèt ou. Ou bezwen gen prèv sou tèt ou. Pa pale, aji. Konfyans pa soti nan pawòl, li soti nan aksyon repete. Chak fwa ou fè yon bagay ou te panse ou pa t ka fè, ou bati yon prèv. Pa chache santi w pare, aji, epi konfyans ap swiv ou. Dezyèm bagay ou bezwen, se disiplin. Motivasyon monte desann, disiplin menm rete. Lè ou fè sa ou dwe fè, menm lè ou pa anvi fè li, ou kòmanse respekte tèt ou. Epi lè ou respekte tèt ou, lòt moun vin pa gen lechwa. Twazyèm bagay ou bezwen, ou bezwen gen klète sou kiyès ou ye. Sa se vizyon pèsonèl. Si ou pa konn kiyès ou ye, ou ap viv daprè opinyon lòt moun, poze tèt ou kesyon, kisa mwen vle vin ye? Kisa mwen pa respekte ankò? Kisa mwen pa aksepte ankò? Konfyans grandi lè ou gen direksyon. Katriyèm pwen an se gen kontwòl sou anviwònman ou. Ou pa ka gen konfyans si ou toujou antoure ak dout, bri, ak negativite. Antoure tèt ou ak moun, kontni, ak ide ki fè w grandi, men pa sa ki fè w diminye w. Sa ou tande chak jou fòme fason w wè tèt ou nan 10 a 15 an ankò. Senkyèm pwen an se aksèpte ou pa pafè, men w ap evolye. Anpil moun pa gen konfyans paske yo ap tann yo vin pafè. Sa p ap janm rive. Konfyans se pa mwen pa fè erè, konfyans se menm si mwen fè erè, mwen ka jere li. Konfyans nan tèt ou se pa yon kado, men se yon rezilta. Chak fwa ou deside travay sou tèt ou, ou ap vin moun ou te reve ye a, moun ou vle ye a. Chanpyon, si ou chwazi rete la pou ka kontinye tande plis bagay toujou, se pa ezite abòne, pataje videyo sa avèk de twa zanmi, epi mete videyo sa nan favori w pou pa janm pèdi li, epi kite yon kòmantè, kite yon tras, konsa pi devan yo ap toujou sonje w. Mèsi, n ap wè ankò nan lòt videyo ki p ap pran twòp tan. Tchaw!